Mesye, nan tout videyo, konn videyo m, ki videyo m pi renmen mesye? E videyo zonbi a, lè m al kontre a zonbi a mesye. Mwen m pa ba w pase baz. Lè nan kouri mesye, m manke sot tonbe. Tèt chaje. Non, e jan zonbi a parèt sou mwen mesye. Non mesye, non nou pa t ap ka pa kouri mesye. Mesye, m dakò a sa w di a. Mwen videyo m damou e videyo kote m ap brase e po dlo sikre a. Aprè videyo sa, aprè videyo sa m tèlman bwè dlo sikre mesye. Men, non monchè, men videyo pa zonbi a monchè. Pa gen pase. Non, pa gen pase. Oh! Pou sa menm, pou zonbi parèt sou, malgre, ah. Epi m p ap ba w manti. Malgre m te tout dan ble. M p ap ba w manti, videyo lonbraj la tou, m damou videyo lonbraj la. Ah mesye, m pa ka ret ankò non men. Pa dat m grangou la men. Kisa ki te gen la l bonè konsa men? Tèlman m t ap fè yon ti manje lòt bò a, m gade se gentan fini. Nèg sa depi e manje men li prezan men. Ah monchè. Ala nèg fè grangou. Wi men. Yo, videyo rèd vre wi men. Ou wè se yon moun ou poko kouri, ou al abòne avèk Master Mix the Vibe men. Ou pa gen anyen w ap fè non men. Ah men ou pa egare men, depi ou pa egare men, depi e moun avè w ye men, moun nenpòt lòt kote ou ye a. Non, ou pa ka pa konnen. Ou pa ka pa konnen non men. Ou pa ka pa konnen. E nou l ye. Oh! Rann moman e pou nou l ye, ba nou l. Moun yo gon jan y ap di konsa, one love, one love men. Alèz. Ou pa wè moman e pou NG Mix li ye, yo ba li l. Moman e pou Master Mix the Vibe li ye, ba li l. Non, bagay la bon. Bagay la e senp. Yo. Kot Master menn? Misye lakay li a Adam nan k ap pale menn. Yo, m tèlman bezwen misye la menn, y ap chèche misye pou yo kidnape l wi menn. Woy, sa w di m la? M bezwen misye wi menn. Men fò w ta fè rapid wi menn pou kouri ale. Li lakay li a? Wi menn. Enben oke, oke. Yo, Master. Yo. Sa k gen la menn? Nou poze wi. Pa soti non menn. Sa k fè sa? Y ap chèche w pou yo kidnape w menn. Bon m ap tande, sa k fè moun isi menn? M pa konnen menn, y ap chèche misye pou yo kidnape l. Men poukisa? Wè, menm videyo pa lage sou YouTube menn. Ay fout. Poukisa? Gon patnè menn bò lakay la menn, y ap chèche misye pou yo kidnape l menn. Misye annik lage yon videyo sou YouTube, y al pran misye nan videyo a menm yo kidnape l. Kisa? Hey hey! E pou ale menn. Ah, e sa k fè m wè m al achte yon padap depi avan l pa ka vin sou telefòn nan. M al chèche 100 goud pa padap menn. Li fè aksidan menn, m pèdi tout wi menn. Vouzan pou ou tande menn.